Nan 5 dènye ane sa yo, Brezil se youn nan peyi ki resevwa anpil Ayisyen. Anpil Ayisyen vin imigre o Brezil. Se youn nan rezon ki pouse m fè videyo sa, paske nan peyi Brezil nou gen yon gran kominote ayisyèn k ap devlope ase byen. Donk, nou konnen ke Ayisyen anpil ladan yo lè yo pati, yo pati jis pou yo vin travay, aprè travay yo pa vrèman chache konnen lwa peyi an e kisa ki entèdi pou yon moun fè nan peyi an. Se sa k fè mwen deside pote videyo sa pou ou zanmi m. Si w enterese avèk ide an, pa ezite bay videyo sa yon like epi pataje videyo an pou plis moun kapab wè l, paske se sèl fason ou kapab ankouraje nou avèk travay n ap fè an e ede nou agrandi fanmi sa. Pa bliye klike sou ti bouton wouj ki ekri s'abonner a on fason pou kapab fè chanèl la devlope epi pou nou ka genyen plis ankourajman pou nou pote plis videyo pou ou on fason k ap itil ou e k ap ba ou plis entelijans kòman pou fonksyone nan kèk bagay e enfòme ou de kèk bagay k ap pase. Kounye a, an nou antre nan videyo a san nou pa pèdi tan, nou pral pale de 5 bagay ki yo entèdi pou yon moun fè nan peyi Brezil. 5 bagay sa yo se 5 bagay ke, jan m di l deja, ki kapab kreye pwoblèm pou ou e se 5 bagay ke ou pa t ap panse ki te kapab entèdi o Brezil. Ou ka vin twouve w trè kirye aprè ou fin gade videyo sa. Pa ezite rete jis nan fen videyo a, on fason pou w ka aprann 5 bagay sa yo ki entèdi pou yon moun fè o Brezil. Ann ale nan videyo a zanmi m, pran ti chèz ba w chita pou nou kapab konnen 5 bagay ki yo entèdi yon moun fè nan peyi Brezil. O Brezil yo entèdi moun bwè alkòl nan lari. Jan tande jan m di l lan, nan kèk vil o Brezil yo entèdi moun bwè alkòl nan lari. Tankou nan Palana, Poço Fundo e Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul, vil sa yo entèdi moun bwè alkòl nan lari, paske 80 pousan de popilasyon an favorab avèk la nouvèl mezi. Se ki vle di ke moun sa yo, nou konnen nasyon brezilyen an se yon nasyon ki renmen plezi, depi w tande li sexta-feira, ki siyifi ke depi w wè vandredi a rive, nasyon sa kòmanse ap pran plezi, kòmanse ap bwè cerveja, on fason pou kapab pran plezi paske se yon nasyon ki vrèman renmen plezi. Nan vil sa yo, zanmi m, si tout fwa ke ou se yon Ayisyen ou t ap viv nan vil sa yo, sa ka rive ke ou konn nan lari avèk yon boutèy byè nan men w oubyen yon boutèy wiski kèlkonk, pa fè sa ankò, pran tout mezi de prekosyon on fason pou w pa ta gen pwoblèm ansanm avèk lapolis, si tout fwa ke yon jou lapolis ta kwaze ansanm avèk ou avèk yon boutèy nan men w, sa kapab koze gwo pwoblèm pou ou. Pran prekosyon paske o Brezil yo entèdi yon moun pran nan kèk vil yo entèdi moun bwè alkòl nan lari, sa ka rive yon jou w al dòmi nan gadavi e ou ka genyen pou w al peye yon amann jis pou sòti pou lage nan pou sòti nan gadavi. Evite bwè alkòl nan lari nan vil sa yo si tout fwa ke ou ta viv nan vil sa yo ke m sot repete an la ki se Palana, Poço Fundo e Bento Gonçalves a e Rio Grande do Sul. Vil sa yo entèdi moun bwè alkòl nan lari. Dezyèm bagay ke yo entèdi moun fè o Brezil, yo entèdi yon moun travèse lari nan espas ki pa make pou moun travèse an. Kisa sa vle di? Si tout fwa ke w ap mache nan lari, ou prese, epi ou pa rive nan espas kote pou travèse an pou travèse, epi ou travèse nan yon espas ki pa make pou moun travèse. Donk, ou kapab peye yon amann de 26 reyal 50. Tande byen, ou ka peye yon amann de 26 reyal 50, ki pa chè ditou, men ou pa janm konnen ki pwoblèm, ki sa w ka koze. Pandan w ap travèse lari an, si tout fwa ke yon machin frape w, konnen ke ou ap gen gwo pwoblèm paske si machin nan grav, machin nan pa pral de, kòmsi rezoud ou, voye w lopital, rezoud pwoblèm ki rive w. Donk yo pa pral rann ou sèvis sa paske se ou menm ki pral okontrè dedomaje machin sa, si fwa ke machin nan frape, machin nan gen yon bagay ki kraze ladan l, se ou ki pral dedomaje. Konsa tou, si lapolis ta kwaze avè w k ap fè sa, paske ou pa janm konnen, gade gen anpil moun, ni brezilyen ni ayisyen, travèse lari jan yo jwenn, yo pa vrèman kontwole kote ki make pou moun travèse. Yo jis travèse, men jouk pa jou pa w la zanmi m sa ka rive lapolis kwaze avè w epi yo fè w peye yon amann ki 26 reyal oubyen yon machin ta frape w, yon moto kèlkonk, si machin nan gen pwoblèm oubyen chofè a gen pwoblèm, se ou menm ki pral dedomaje moun sa oubyen moun sa dedomaje w. Donk evite fè sa si tout fwa ke w te konn fè sa deja. Dezyèm bagay, o Brezil yo entèdi yon moun kouri bisiklèt sou twotwa. Tande byen, si w gen yon bisiklèt, ou an w ap pral yon kote, epi ou deside moute sou twotwa pou kondwi bisiklèt sa. Konnen ke o Brezil li entèdi, yo pa dakò pou moun kondwi bisiklèt sou twotwa. Si w gen yon bisiklèt, w ap prale nenpòt kote an, menm lè te gen anpil anbouteyaj nan lari an, te gen anpil machin, te gen blokis, w ap kondwi machin nan, bisiklèt lan, nan espas kote moto avèk machin ap kouri an. Se nan espas sa pou al kouri bisiklèt lan. Yo pa dakò pou moun kondi bisiklèt sou twotwa, paske twotwa fèt pou moun mache. Yo pa dakò yon moun ki gen yon bisiklèt ap kondi bisiklèt lan sou yon twotwa. Si toutfwa ke ou frape yon moun, ou ka gen pwoblèm sou twotwa. Evite fè sa zanmi, sa se twazyèm bagay ke yo entèdi o Brezil, moun pa kondi bisiklèt o Brezil. Ou ka twouve sa trè etonan, moun pa kondi bisiklèt sou twotwa nan peyi Brezil. Evite sa, fè sa zanmi m, k ap bon pou ou, se rezon ki fè mwen fè videyo sa tou. O Brezil yo entèdi moun fimen sigarèt elektwonik. Sigarèt elektwonik sa yo rele Ayiti chicha oubyen fifa, I don't know. Chicha, yo entèdi moun fimen chicha o Brezil. Nou ka, jan m di l lan, videyo sa mwen chwazi 5 bagay sa, paske 5 bagay mwen wè ke anpil Ayisyen renmen fè e anpil Ayisyen te gen dwa pa t pote atansyon avèk yo, se sa k fè mwen fè videyo sa. 5 bagay sa yo, nou ka twouve yo etonan, jan m te di deja nan kòmansman videyo a, jan n tande l la, o Brezil yo entèdi yon moun fimen chicha. Nou wè kounye a fimen chicha se yon grand mòd, Ayiti, Ozetazini, nan lòt gran peyi yo, yo otorize yon moun fimen chicha jan l vle. Donk se tout plezi paske chicha yo fè konnen ke li pa bay moun pwoblèm, tankou nan pwoblèm sante, li pa bay pwoblèm nan poumon, men o Brezil, pou yon rezon ou pou yon lòt, yo entèdi yon moun ap fimen chicha. Donk sa ka rive ke ou gon chicha, ou sot Ayiti avè l, oubyen m pa konnen kòman ou fè ou jwenn li, ou konn ap fimen l oubyen w ap sòti nan lari avè l, zanmi m evite fè sa. Paske ou pa janm konn ki jou ke yon moun ka, lapolis ka kwaze avè w pandan w ap fimen yon chicha, yo ka ba w gwo pwoblèm. Donk evite fè sa pou evite pwoblèm, se yon fason ke w ap pwoteje tèt ou, paske ou vin travay, ou vin chache lavi, m panse si w la se poutèt sa yo ki fè w la. Evite fè sa. Senkyèm bagay lan, o Brezil yo entèdi yon moun ki nan yon gwoup WhatsApp pibliye pibliye videyo oubyen foto moun ki ni. Nou konn kisa, m pa bezwen repete bagay la paske nou konnen YouTube trè fòkè nan sans sa, yo pa aksepte moun repete nenpòt bagay. Tankou si w gon videyo e moun ki k ap enjoy oubyen yon foto yon moun ki touni kèlkonk, nou pa voye videyo sa yo nan gwoup WhatsApp o Brezil. Pou ki rezon? Lè m di moun pa voye nan gwoup WhatsApp, pa egzanp, si w nan yon gwoup, vo mye ke ou mande moun ki kreye gwoup lan, èske gen timoun ki poko gen 18 an nan gwoup sa? Paske si pa egzanp gen yon minè nan gwoup lan, paran l vin sote sou li yon jou k ap gade swa yon videyo oubyen yon foto oubyen yon moun ki voye yon foto, yon videyo. Menm jan tou si w ta voye yon, ou ta an relasyon avèk yon timoun o Brezil ki poko gen 18 an, paran l ta vin okouran de sa, li kapab yon pwoblèm pou ou. Si l deside al pote plent oubyen deside al wè lapolis, koz li wè timoun li nan yon gwoup oubyen yon moun avèk yon pitit li, moun nan gen 18 an, timoun nan poko gen 18 an, sa kapab kreye gwo pwoblèm pou ou. Ou ka twouve sa trè etonan, ou nan yon gwoup WhatsApp san w pa t panse epi ou rete, ou gade wè paske ou te voye yon videyo oubyen yon foto kèlkonk ke yon moun ni o Brezil, patikilyèman pou moun ayisyen ki nan gwoup brezilyen yo. Epi, ou gade wè lapolis debake lakay ou yon jou, yo di ke ou derespekte, ou pa respekte lalwa, ou ap voye de kontni ki pa an akò avèk lalwa nan yon gwoup WhatsApp san ke ou pa t chache konnen èske gwoup sa te gen yon timoun ki minè, èske te gen yon moun ki poko gen 18 an nan gwoup la. Donk, si paran timoun sa deside al pote plent, w ap gen gwo pwoblèm, w ap retwouve lapolis fè w sipriz, lapolis debake lakay ou san w pa t atann. Se tann, w ap rete wè lapolis debake lakay ou e ou ka gen gwo pwoblèm aprè, w ap pral di si m te konnen, mwen te fè si, mwen te fè sa. Donk, zanmi m, si w ap gade videyo sa jodi an, mwen espere ke w ap pran tout prekosyon ki nesesè pou evite gen pwoblèm nan peyi Brezil, paske aprè w fin aprann bagay sa yo, evite fè 5 bagay sa yo. Gen plis bagay toujou. Si toutfwa ke w ta enterese pou mwen fè plis videyo, oubyen pou m pote yon dezyèm videyo sou bagay ke yo entèdi o Brezil, mwen ap fè l. Pa ezite di m sa nan kòmantè pou m kapab fè yon dezyèm videyo si w enterese. Epi pa bliye abòne avèk chanèl lan. Pa bliye abòne avèk chanèl lan. Epi pou w kapab rete konekte avèk fanmi an. Babay zanmi m, a la pwochèn, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.